Salut et bienvenue sou chanèl Info Star la. Daprè sa listwa di, nan tout peyi nan mond lan, fi yo se youn nan pi gwo benediksyon Bondye te ka kreye sou tè a. Konsa tou, pou anpil moun fi yo pa vrèman yon nesesite pou yon peyi. Jodi a, mwen vin prezante w 10 kote nan mond lan yo entèdi pou fi yo antre. Mwen envite w abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l e aktive klòch notifikasyon an sou tout, a chak fwa mwen poste yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou. Nimewo 10, Le Parc Aquatique du Therme Herten an Almay. Se yon lye de distraksyon ki vrèman wo, lè fi yo ale ladann, yo toujou blese, pou rezon sa otorite pak akwatik yo entèdi fi yo antre ladan l. Nimewo 9, Les plages Itsandra Milimadji aux Comores. Comores se yon peyi ki sitiye nan kontinan Afrik la, ki te fonde an 1503, yo entèdi fi yo antre nan lye sa, se sou pretèks relijye, yo di fi yo kapab pètibe serenite gason yo. Nimewo 8, Le Club de Golf de Bethesda Ozetazini. Rezon ki fè yo entèdi fi yo nan Club de Golf de Bethesda, se paske fi yo pa renmen koulè tèren an, yo pran dè mezi, menm moun ki ap travay nan Club de Golf de Bethesda, pou yo se gason. Nimewo 7, Le Mont Athos an Grès. Se youn nan lye ki pi sakre an Grès, se yon lye ki gen plis pase 3000 mwàn ladann, e yo menm rive pi lwen pou yo di yo entèdi menm bèt ki gen sèks femèl antre kote sa. Sof bèt yo aksepte antre ladann malgre sèks li, se chat. Yo remake li se yon bèt ki kontwole ensèk nwizib yo, rezon ki fè fi yo pa ka antre ladann, se pou yo pa tante mwàn yo, sèl fason yon fi kapab antre, se sèlman si li degize an gason. Nimewo 6, Le Temple Sabarimala an End. Se yon lye de kilt ki pi enpòtan nan mond lan e ki pi enpòtan nan peyi End. An septanm 2018, yo te entèdi fi de 10 a 50 an pou yo pa antre nan tanp sa, rezon ki fè yo entèdi fi yo ladann, yo konsidere fi yo tankou yon distraksyon pou mesye ki fèb yo. Nimewo 5, Le Mont Omin. Se yon lye de pelerinaj ki rekonèt anpil nan mond lan. Nan pye Mont Omin lan, genyen 3 mo ki ekri nan yon pano, ki se Jeu du monde, puits et éclat. Rezon ki fè yo entèdi fi yo ladann, se paske otorite relijye yo jije fi yo reprezante yon gran distraksyon pou mwàn yo nan moman y ap medite. Nimewo 4, Larabi Sawoudit, se pa yon kote, se pito yon peyi ki sitiye nan Mwayen Oryan, yo entèdi tout fi k ap antre nan peyi a sèl, sèl fason pou yon fi antre nan peyi sa, se sèlman si li akonpanye. Nimewo 3, Les stades de foot en Iran. Depi plizyè ane, fi yo entèdi pou yo antre nan stad foutbòl sa yo, se paske te gen yon trajedi ki te pase nan yon stad an Iran, te gen yon fi ki te mouri. Depi lè sa, yo entèdi tout fi yo antre nan yon stad an Iran pandan gen yon match foutbòl maskilen. Nimewo 2, Le Temple Jain an End. Se yon tanp ki sitiye nan Ranakpur, nan yon vil ki rele Rajasthan, yo entèdi fi yo mete pye yo nan tanp sa pandan yo gen peryòd yo, paske yo konsidere fi ki gen peryòd yo kòm de fi enpi. Nimewo 1, Le Temple Kartikeya an End. Se yon tanp ki a lonè de Endouyi Kartikeya, ki te yon lejand pou Endyen yo, yo konsidere fi yo tankou de moun ki enpi. E yo di fi yo dwe rete lakay yo pou yo pran swen fanmi yo. Endouye Kartikeya, se li ki te nan tèt tanp sa avan li te mouri, li te di yon fi ki gen malè antre nan tanp sa, li ap modi ajamè. Mwen espere ou te aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 10 kote ki entèdi pou fi yo antre. Bay videyo a yon like si w te renmen ide a, bay avi pa w nan espas kòmantè a pou w di m kisa w te panse de 12 kote sa yo. Si sa pap deranje w, pataje videyo a plis moun pou yo te kab dekouvri 12 kote sa yo. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou m te pote videyo sa pou ou. W ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.